Akoz de gang k ap fè san pèp la koule, dosye sekirite nasyonal la ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Nan peyi pa nou, gen plizyè gwo menas sekirite nasyonal. Trafik dwòg s on menas sekirite nasyonal. Viris tankou viris sida ki kraze endistri touristik nou. Viris fyèv pòsin ki touye tout kochon kreyòl nou. Viris grip avyè ki touye tout poul ke nou genyen avèk endistri ki pwodui ze. Viris k ap touye kokoye, k ap touye kafe, k ap touye bannann, k ap touye sitwon, se yon menas de sekirite nasyonal ke yo ye. Bakteri tankou kolera ke sòlda minustah Nasyonzini lage, ki touye 9500 Ayisyen e ki ton kontamine 900 000 moun, se menas sekirite nasyonal. Katastwòf natirèl lan reprezante yon menas sekirite nasyonal pou nou. Nou sonje kijan, le 12 janvye 2010, an mwen de 26 segonn, nou pèdi 14 milya dola ameriken e 320 000 moun. Nou sonje tou, nan yon grenn nwit, kòman yon siklòn tankou Matye kraze pou 3 milya de dola ameriken. Nan menas sekirite nasyonal yo, gen sa yo rele gang. E jodi a, se sou sa nou pral pale. Gang yo, kijan yo te fòme? Gang yo kòmanse fòme ant 95 e 2004, lè Jean Bertrand Aristide deside ke li pral fè komite katye òganizasyon popilè tounen òganizasyon kriminèl ki antre nan asasina politik, kidnape, vòlè, vyole, yo te nan dwòg e yo te rantre nan jesyon mache e te konn resevwa kòb nan men enstitisyon leta. Se konsa gang yo vin fòme. Premye gang ke tout moun konnen, se avèk Jeneral Titi. Nou sonje jan Jeneral Titi t ap taye banda nan Site Solèy, nan Dèlma. Lè Aristide sòti pou l mande polisyè Marie Christine Jeune pou l al bay chèf bandi sa a lanmen, Marie Christine Jeune, kòm polisyè, te di ke konstitisyon an di sèl jan pou l ba l lanmen, fò l ta depoze e remèt lapolis zam dabò, paske konstitisyon an, se sèl lapolis a lame ki otorize pote zam sa yo. Nou sonje sa k te pase, Jeneral Titi a gang ni te kidnape polisyè sa a, yo te vyole l e yo te touye l. Nou sonje chèf bandi Toupak, nou chonje chèf bandi Billy ki te gen kontak a Aristide. Ann gade ti videyo sa yo pou ka wè pi klè de jan Billy t ap pale e kijan l te opere avèk Lavalas. M te rankontre ak prezidan an 4 fwa ankò, men se te yon gwoup nou te rankontre premye fwa a se te 14 e 24 tèt de pon Site Solèy yo, 24 tèt de pon Site Solèy yo. Site Solèy gen plis moun ki mouri pou Aristide. Site Solèy se kote ki pli gen plis moun ki an jan mye mal, ki dòmi nan fatra, ki dòmi pre rigòl, pre latrin, pa gen latrin isi. Menm manje kòmsa, si w ap gade yon kay yon chèf OP ap dòmi, ou regade la byen, ou wè sa e pa fezab. Alo? Lakay mwen m ye la wi bòs. 2 zè di maten se nou menm, 3 zè di maten se nou menm. Sa vle di si Billy pa demele gèt li pou l toujou ret travay, pou l wè si la va sonje l, bon sa pap janm fèt ankò, ou konprann? Men kant India pèd leve nan dèyè l, li sonje Billy te egziste. Li sonje Boston te egziste, Belekou te egziste. Se poutèt sa, Une fois pour tous mwen rayi gouvènman sa ki rele lavalas la, ou konprann? Sa vle di ou pa nan sans sa, ou pa benefisye anyen. Se yon gouvènman ki viv nan manti. Ti Solèy, gen yon gwo bagay ki regrèt nou anpil, paske nou wè sa ke nou te fè pou gouvèneman an, se pa sa ke nou rekonpanse. Site Solèy pa yon katye ki ta bezwen zam, senpleman li te bezwen edikasyon, li te bezwen nouriti, li te bezwen lojman e lopital, tou sa pou tout moun. Sa se vreman rezilta ke ki ba nou apre vote nou vote prezidan Jean Bertrand Aristide. Pa gen yon vrè solisyon ke nou tounen yon militè de gè, ke nou tounen yon CIA gouvèneman. Se sa ki regrete mwen menm. Ke mwen m jèn, m a laj de 22 zan, mwen genyen de 22 zan, mwen gen 10 zan depi m ap manyen zam afe. Epi gen lòt timoun ki pi jèn ke mwen ki gen zam afe osi. Donk, Lè Aristide fòme gang yo, chak baz gang te gen kontak dirèk avèk Aristide. Premye bagay nou pral pale, se baz ke l te fòme yo. Premye baz ke l fòme, l fòme baz Boston, ki te gen nan tèt li Robenson Thomas alyas Labanyè. Yo te konnen misye sou non Yves Loiseau. Asistans, asistan Labanyè nan baz Boston, se te Kolibri. Kolibri te travay nan meri Site Solèy, li te resevwa chèk nan Teleco, APN, ona e Palman. Se konsa yo vin pran gou kòb Leta anba Aristide. Gen baz Belekou nan Solèy 19, se Amaral Duclona ki te dirije l, chèf gang Amaral Duclona. Gen baz Bwa 9, se te Emmanuel Vilmé. Se misye ki te touye doktè Aribòd. E chèf baz Kosovo a, se te Ti Ponyèt. E ou sonje tou, chèf baz Fò Touwon an ki rele Roland François. Madanm ni, Sonia Derosier, te fè temwanyaj ki jan chèf gang sa a mouri, Roland François, ki te chèf de baz Fò Touwon. Li bay anpil detay nan entèvyou ke l te fè nan mikwo Vision 2000 avèk Marie Lucie Bonhomme. Dayè, Si w al sou Tripotay Lakay, w ap jwenn videyo sa a, se ladan l tou ke yo te rakonte seremoni kote Aristide te fè pile yon ti bebe nan pilon. E ou sonje chèf de gang Ti Kouto, René Monplaisir ki te chèf de gang nan Bwa Nèf, Ronald Camille alyas Ronald Kadav avèk frè li Franco Camille, yo te chèf sekirite APN, se yo k t ap jere mache Tèt Bèf. Te gen gwo goumen nan afè mache sa yo ant gang yo. Te gen Félix Bien-Aimé alyas Gwo Fefe ki te chèf baz Gran Ravin. E ou gen Biwon Odije ki te nan Senmak. Donk, ou te gen Johnny Auxilius, se misye ki touye Jean Dominique, avèk konkou Mirlande Libérus ki fè pitit a Aristide e ki te chèf Fondasyon Aristide. Se li ki distribye zam e monte operasyon pou touye Jean Dominique. Dayè, se rezilta ki sòti nan ankèt jij enstriksyon fè sou lanmò Jean Dominique, kote yo idantifye 9 moun ki asasine jounalis sa a. Donk, tankou m sot di w la a, gang sa yo, non sèlman baz yo, yo pa t genyen kontak antre yo e yo t ap goumen antre yo, men chak baz te pran lòd dirèkteman nan men Aristide. Aristide te mete andedan polis la yon estrikti pou pwoteje gang yo. Moun ki te plis konnen, koni nan estrikti sa a pou pwoteje gang yo, se Hermione Léonard ki te DDO nan lapolis, an menm tan tou li fè pitit avèk Aristide. E li te gen responsabilite bay gang yo zam, ba yo pwoteksyon nan vil lan lè y ap opere. Bon, e vin gen kont pi devan ant Hermione Léonard avèk Aristide, se akoz de, si w vle, Minouche, ke te gen jalouzi, donk yo mete Hermione de kote. Yo mete Jean Claude Jean Baptiste kòm direktè polis ki te konn distribye zam e pwoteje gang yo. Sena ayisyen an pa t ratifye l. Aristide te vin mete yon fi, pandan fi a te nan tèt polis lan, se Jean Claude Jean Baptiste pa dèyè ki t ap dirije tout bon. Te gen Roudy Terrasson, Fourel Célestin, te gen yon gwoup polisye tou ke yo te mete anndan polis lan pou touye pou Aristide ke yo rele 5 pou lanfè. Nan polisye sa yo, te gen polisye Jean Robert, polisye Belo, polisye Maxime elatriye. Te gen kèk lòt polisye tou ki, si w vle, Romain Wisler alyas Pierre Richard, Marcellus Camille, tout estrikti sa yo. Donk se sou baz gang sa yo ke Aristide pral monte yon seri de lame. Lame ti manchèt, lame rat, lame kanibal, lame wouj, dòmi nan bwa, bale wouze. E tout gwoup sa yo pral fè des asasina politik andedan peyi a. E byen antandi, sa gwoup sa yo ke Aristide pral monte yon seri doperasyon, operasyon pa ka tann, operasyon Bagdad 1 ki touye apeprè 1939 moun, ki vyole apeprè 600 fanm, operasyon Bagdad 2 ki touye apeprè 875 moun e ki vyole apeprè 235 fanm, e 2 operasyon sa yo touye apeprè 110 polisye. E nou konnen operasyon kidnaping tout moun jwenn. Donk se atravè fòmasyon gang sa yo ke gen de ti jèn ki te ladan yo, ki te gen 12, 13, 14 an, ke yo te bay zam, ki te nan touye moun. Se ti jèn sa yo jounen jodi a lepòk ki te gen 12, 13 an, jounen jodi a ki vin gen 29, 30 an, ki vin ba ou Anèl, Tije, Bout Janjan elatriye. Men anvan, ann gade yon ekstrè videyo de timoun sa yo ki te konn travay nan gwo gang ke m sot pale w yo alepòk ki te gen 12, 13 an ki t ap travay pou Aristide nan touye moun. Ann tande yo. Cité Soleil, l'un des plus grands bidonvilles de la capitale Port-au-Prince. Cité Soleil, depuis quelques années, est devenu le lieu de prédilection de gangs et bandits armés, où violence et pauvreté se côtoient au quotidien. Men, nou menm nan Site Solèy, nou konnen e tou fizik Jean-Berthe Aristide la n ap tann. San Aristide, anyen p ap ka vin fèt anndan Site Solèy. D'intégrer des groupes armés et de commettre des actes criminels sous les ordres de leur chef. Men èske ou menm, pa egzanp, ou konn pot manyen zam, ou konn patisipe nan vyolans sa a? Gon yon patnè k rele li konn depi l pral nan gè li toujou ap di konsa pou m al avè l. Les armes automatiques de faible poids sont simples à utiliser, souvent facilement accessibles et peuvent être manipulées par des enfants. Wi, m konn tire, m konn fè tout bagay. Ok. Pa egzanp, ki kalib ou konn, ki zam ou konn pote, ki kalib ou konn pote pa egzanp? M konn pote M14, M11, T65, 9 milimèt, 45, m pa konn ki lòt zam. Ok. Èske ou deja tire yon moun deja? Ou sa poko rive? Lè m te sou waf. Depi lè m gen 8 an m ap fann tèt moun mwen menm. Ah, depi w gen 8 an? Wi. Ok. Donk, ou tiye moun deja? Alèz. Menm 8 moun m tiye. 8 moun. Ok. Donk, èske, pa egzanp, lè gen batay sa yo, ki wòl ou konn jwe? Èske se ou pot zam, ou nan goumen an, oubyen ou rete an aryè, oubyen ou an avan? Ki wòl ou konn jwe nan konba sa yo? Bon, pandan m di w sa mwen menm, lè m nan goumen mwen menm, a 2 grenad m ye nan men m, ansanm avèk yon M11 ka kwaze nan do m anpi m ap bay wach manman. Nou pa ka sot deyò pi jou yo bay yon ti lapè resi sot deyò pran rad ou pran pitit ou soti abandone sa w te gen nan kay la w ale. Kòm ou fin tande temwanyaj ki sot fèt la a, donk gang yo nan remèt yo mache, donk se yo k pou kontwole mache, gang yo konn goumen antre yo. Se konsa gang yo boule, e si w vle, an 2018, yo boule 4 mache e nan Pòtoprens. Pou ane sa a, 2019, yo gentan boule Kwadèbosal 2 fwa. Donk, e y ap apovri ti machann, y ap boule machandiz ti machann nan 4 gang sa yo. E gang sa yo, e kote y ap pale de Anèl, Tije ke lapolis sot touye elatriye, yo gen de koneksyon nan sektè boujwa reyaksyonè e nan sektè politik. E fò m di w tou, de 2011, lè Martelly monte kòm prezidan, misye te resevwa nan men Préval on peyi ki te gen ant 80 e 120 kidnaping pa mwa. Lè Martelly kite pouvwa a le 7 fevriye 2016, e pa t gen afè gang ankò. Tout gang yo, e lapolis te mete on pwen final ladan yo. Se lè Privè vin remonte le 7 fevriye 2016, atravè trafik zam ilegal k ap pase nan diferan pò andedan peyi a, yo vin reyame gang yo soti fevriye 2016 pou rive fevriye 2017. Se sa k pral kòmanse kreye pwoblèm e ki fè ke pandan 16 mwa ki sot pase a, ou gen gang nan Gran Ravin, ou gen gang nan Site Solèy, ou gen gang nan Dèlma 2, ou gen gang nan Kafou Fèy, nan Matisan elatriye k ap fè san pèp la koule. E se konsa ke timoun ki te gen 13 an lè gang yo te kòmanse, se yo menm ki vin emèje kòm chèf de gang, lè Anèl, lè Tije elatriye. Jounen jodi a, andedan peyi a, gang yo gen koneksyon avèk boujwa reyaksyonè. Nou tande deklarasyon boujwa reyaksyonè sou kesyon sa a yo. E gang yo gen de koneksyon politik. Pa egzanp, seyans Sena a te fè le 4 desanm 2018, yo te klèman idantifye Printemps Bélizaire, yon depite Lavalas, lè lapolis an 2 fwa pral pran e si w vle, e chèf de gang ki rele Anèl lan, se Printemps Bélizaire ki te vin cheche l. Ann tande sa Sena a te di sou sa. Nimewo telefòn ki se 38 54 95 24 ke yo di genyen 2 zotorite ki konn ap pale avèk bandi sa a e pa konsekan yo mande nou menm kòm komisyon jistis pou n sezi n de li. Nou ekri prezidan Sena Repiblik lan, Carl Murat Cantave, 1 jou aprè, swa le 13 mas 2019, pou n mande l pou l mande a Conatel, via son ministè de tutèl, pou l ban nou relve dè apèl telefonik ki pase de nimewo, apati de nimewo sa a oubyen ki abouti sou nimewo sa a. Efektivman, nou genyen yon relevé des appels ke yo ban nou. E ladan l, jan nou tout konnen l, e m kwè se paske n gen enfòmasyon k fè n poze l, genyen non yon palmantè ki site ladan l, ki genyen yon ansanm de 24 konvèsasyon telefonik, genyen ki dire 15 minit 92 segond, genyen ki dire 12 minit, genyen ki dire 1 minit, e apèl sa yo pase du 7 février 2019 au 22 février 2019. Komisyon an chita rapidman sou sa, sou apèl ki pase yo. Nou ap travay sou li e nou deside an komisyon pou n tande senatè don non l, nimewo sa a, se nimewo ki atribiye a li menm. Le nom du sénateur, c'est le sénateur Gracia Delva. Le numéro, se nimewo ke nou fè ankèt sou li a, se nimewo ki atribiye a Arnel Joseph. E nimewo ke nou jwenn ki fè apèl ki pase yo, se nimewo ki anrejistre o non de senatè Gracia Delva. Nou gen dat apèl yo? Nou gen dat yo, nou gen dat yo, nou gen kote yo emèt, nou gen kote mesye a te ye li menm k ap resevwa apèl yo, donk tout la. Donk misye pa gen kontak sa yo sèlman. E nou vin aprann tou, atravè senatè, si w vle, Jean Renel Senatus, ke senatè Gracia Delva gen kontak avèk gang sa yo, e paske li pale plizyè fwa nan telefòn avèk chèf de gang Arnel. E menm Gracia Delva, kòm senatè, konfime ke l fè plizyè konvèsasyon avèk li. Se pou sa, pati politik Latibonit an Aksyon oubyen Ayiti an Aksyon mete senatè a deyò. Nan kafou ke nou ye a, gon bagay ki trè klè. Egzistans gang yo, se yon menas pou nou tout ke li ye. Si nou vle peyi a avanse, gen stabilite politik, gen pwogrè ekonomik, fò nou kase ren gang yo. Mwen m klè sou sa, fò ke nou kase ren gang yo. Men, sosyete a pa ka kase ren gang yo sèlman. Boujwa reyaksyonè k ap bay gang zam avèk lajan pou y al opere, e fòk sosyete a mete boujwa reyaksyonè sa yo anba kòd. E an menm tan tou, sektè politik ki enplike nan gang yo, oubyen endividi, oubyen lidè politik k ap fè operasyon nan gang yo, enben, yo dwe enplike. Men an menm tan tou, e fò ke anndan dwa imen yo tou, fò pa gen moun k ap pwoteje gang yo lè lapolis arete yo. Paske gen de fwa, ou wè lapolis arete yon chèf de gang, ou wè gen de nèg dwa imen ki te konn touche nan men Privè, nèg yo di w konsa ke gang sa a ki arete se yon prizonye politik ke l ye. Bagay sa yo pa ka fèt. Donk jounen jodi a, nan sosyete a, youn nan bagay ki etone nou, youn nan militan, swadizan militan de dwa imen ki swadizan ap goumen kont gang, tout rapò ki te egziste lè gang yo te fèmen, te fòme ant 1995 e 2004, tout rapò sa yo, swa sou website swadizan militan dwa imen an, li efase tout rapò sa yo. Jounen jodi a, si yon moun bezwen konprann istwa gang yo e kijan pou kase ren yo, si w nan sekirite nasyonal, si w nan lapolis, si w nan lajistis, ou se yon otorite andedan peyi a, ou bezwen konnen kot gang sa yo sòti, lè w al sou website òganizasyon dwa imen an, li efase tout rapò yo, sa montre w kòman ke dwa imen an gen rakèt ladan. Donk jounen jodi a, se ansanm pou nou travay nan tout sektè avèk entegrite pou kèlkeswa kan politik, kan ekonomik ou kan sosyal ki gen sipò pou gang yo, fòk nou kase ren yo selon lalwa e lakonstitisyon. Se yon ti mo nou t ap di sou kesyon gang nan, nou espere ke w aprann yon bagay de li.